m pral fò. Wi, antouka, ale frè, paske nou pa ka rete, paske lè a rive la, kite kabann nan tou gaye konsa. Freo, m konnen kijan ba yo. Mwen kijan ba yo move Ayiti. N ap avè zam yo. Wi, mete yo, mete. Ou te pran pa w la? Non, nou poko pran, non, non, kote? Ok. Mwen mete nan malèt ou a, pran paske pa m nan pa ka pran, mwen nan twò piti. Mwen konnen. An te ka mete nan malèt ou a, ou konprann? Antouka freo, antouka konnen kijan m fè antouka. Ou pa gen pwoblèm monchè. Antouka freo, èske ou konnen antouka m ap jwenn fanm Ayiti? Ah, antouka m ka fann. Antouka w ap jwenn fanm monchè avè m ou ye wi. Ah freo monchè wala w ap blaze m. Antouka w ap jwenn anpil fanm, antouka w ap jwenn anpil fanm. Antouka freo, kòb sa yo lè nou va Ayiti nou bay pou yo. Rès la m kite rès la. Wi pa gen pwoblèm. Wi. Antouka freo, lè m wè Ayiti, si nou pa patisipe nan. Non, pa gen pwoblèm, se pou fanm ou deja jwenn fanm monchè. Dakò freo. Non, monchè, pa gen pwoblèm, monchè, w ap blaze m. Bon. Non, non, nou pa ka rete paske ou konnen. M ap kite, m ap kite bay la, m ap kite bay, bay yo la, nou vini ankò nan la, nou byen. M te gen sa deja freo, m bezwen fanm. A di m pral Ayiti la, m bezwen fanm pou m vin viv ansanm avèk bò isi an. Pa gen pwoblèm. M deja konnen se nèg Ayiti ou ye, w pa ka jere sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou konnen, m pa abitye avè. An te ka ann ale w ap jwenn fanm. Dakò, dakò. An te ka jwenn fanm. Ale. Antouka, kilè? Antouka, m pa konprann bòy sa. Kilè nou prèske rive, antouka? Wi, nou prèske rive. Sa se la, andedan la, n ap desann la. Ah, se la n ap fè. Konprann? Pa gen pwoblèm. Wi, se la n ap fè. Andedan la, pa gen pè, non. Antouka, antouka, Jojo, èske w panse pa vin fanm la te ka konprann? Ah, Lobiso, monchè, an te ka jwenn fanm. M te di w an te ka jwenn fanm. W ap jwenn fanm, monchè. Antouka, m ta renmen rive, antouka, m ta renmen lè m rive, antouka, m fonksyone. Ah, pa gen pwoblèm. Bon, m pral, an nou fon ti desann pi ba la pou m rele frè m nan pou m ka di nou nan wout, n ap vini, ou konprann? Ok, dakò. W ap jwenn fanm, monchè, an te ka jwenn fanm. Dakò. Antouka, sa, antouka, y ap fè la, kisa l ye? Mwen se jaden, la an te ka fè jaden pou moun manje, viv, epi yanm, e joumou. Tout fwi nèt, ou konprann? Antouka, bagay sa yo konnen nou pa abitye avè l lòt bò a. Non, antouka, moun sa yo bò kote m nan, se konsa yo sèvi. Yo koupe tè, yo pa retire yon bagay ki bèlen. Ah, ok, ok, antouka. Yo boule zèb la. Nou konprann, antouka, nou konprann. Ok, antouka, fè m rele frè m nan pou m di m ap vini. Ah, ou gen frè, ou gen frè an Ayiti la? Wi, an Ayiti la, mwen gen frè m, an Ayiti, antouka, gen frè. Ou gen frè tou? Ah, ou gen frè, antouka, ou gen sè. Wi, antouka, gen sè, antouka, gen frè, ou konprann? Ban m rele, ban m rele misye. Antouka, rele. Li rele Tayno. Ah, Tayno. Ok, ok. Ye, Tayno, sa k gen menn? Nou poze, nou poze. Kijan bagay yo ye? Bon, mwen prèske rive la, wi, paske mwen gentan pase pòtay la la. Mwen prèske rive. Wi, m avè yon lòt patnè m. Misye rele Lobiso. Ebyen, ok, n ap vini, tande. Mwen prepare kite pou nou. Ou pa gen lakay la, men pa gen pwoblèm, m ap vini, m ap vini. Ok. Ebyen, ann ale. An te ka pale avè misye? Wi, misye di l ap vini, an te ka ale. Ok. Ah, kiyès sa? Kiyès sa? Yo, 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 yo. Ah, frè m, ou mèt antre, pòt la ouvè, mèt antre. Ok, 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 frè. Ok. An te ka antre, an te ka antre. O frè, ki aktivite ou ye, ki aktivite ou ye? Nèg la fil. Ki bagay yo ye menm, ki bagay yo ye? Aktivite yo ye? Ou mèt ban mwen, ou mèt. Ok, ok, ok. Mon frè m, ki aktivite yo ye, ki fanmi yo ye menm? Nèg la, nèg la, frè m, nèg la, nèg la ap swiv. Ok, ok, misye se patnè m depi lòtbò a menm. Ok, patnè m. Mwen salye misye. Ok. Antouka, poze. Misye di li poze l anfòm. Tankou ou te ka di yon moun nan, mwen anfòm. Ok, ok. Di m kijan lòt moun yo ye, kijan bagay yo ye bò isi a. Ou konnen Ayiti a menm, bagay yo move Ayiti a menm, ou konnen kòman bagay yo ye. Lè m ap vin lòtbò a. Antouka, e manmi an ki vin antouka. Li di kijan manmi an ye, kijan. Ah, manmi an pa t ba l non. Ok, ok. E kot ti sè m nan menm jan la menm? Rele l. Lovely! Ah, men Jojo wi! Misye yo kwè misye pa t la lontan l antre. Ah, Jojo! Kijan w ye sè m, kijan w ye? Bon Tchayno, e pa Jojo t ap vini ou pa di m sa? Chita, chita sè m. Non, non, Lovely, sa vle di. Ou rive ta wi, pa gen lakay la non. Misye te di m t ap vini, men. Oh, epi ou pa t di m sa? M pa t kwè sa, ou konnen. Ou pa t di sa, ou pa t di sa. Akoz ou toujou ap bay manti sa, tout tan w ap konnen m di w ap vini pa vini. Wi, tout tan w ap konnen m sa, w ap bay manti. Antouka, manzè sè w li ye. Wi, se ti sè m, ti sè m. Ok, bon, e, an te ka eskize, an te ka eskize. M pale, m pale nou. Antouka, Jojo, ou gentan konnen m te di m pale nan otèl la. Non, non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, an te ka pa gen pwoblèm. M pa janm di sa non. Mwen vini. Antouka, kite l, ok. Genlè sa m te panse a, se pa sa non. Genlè pita, antouka, genlè pita, antouka m pral byen pase. M sè sa. Wi, kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Bon, se kanpe konsa. Bon, m rele nou la. Se yon bagay m vle di nou. Yon bagay enpòtan? Wi, yon bagay trè enpòtan. Bon, nou wè misye m vin avè l la. Misye m rekonèt li lontan, nou youn ya, wè. Ah, zanmi w ye? Wi, zanmi misye, depi lòt bò. Misye nou wè la, n ap travay menm kote, nan menm konpayi n ap travay. Ah, ok. Misye gen anpil kòb sou li. Ah, li gen lajan? Wi, misye tankou jan li pa mawozo non, men tankou se yon mawozo. Konprann, konprann, tankou dyaspora, monchè, bagay. Depi tande fanm. Sa vle di Jayno, mwen la pou nou pa m pale avè w. Pou mwen, m pa konn kisa m ta fè pou m ta pran kòb sa, pou m ta pran kòb la sou misye. Ebyen, an m di w, kòm ou di konsa li renmen fanm, yon fanm li tonbe sou li. Ebyen, kòm nou gen lòt vi la. Mwen menm? Non, ou reponn se ap di ou menm, bay kòb ya pale, wi. Mwen menm? Ban m di w. E pa bon ase. Tande, sa vle di n ap pale avèk Lovely, n ap prezante Lovely, ou konprann? N ap prezante Lovely, sa vle di. E pa mwen ase. Stop, stop! Yo ap pale avèk e pa ou ase, gade. Lovely, ou mèt tande sa. Se vre, ou mèt e pa ou ase. On ba de kòb, ban m di w, ou konnen si Lovely pran kòb la, nou menm se frè l nou ye, nou ka nou ka boule kòb la, nou ka benefisye nan kòb la tou. Sitou si li pran tan lòt moun ki pa yo. E ou Lovely, e ou Lovely, sa w panse sa, se yon bèl ide wi. Mwen la, nou pa menm gen ba nou, sou pran ti kòb sa, nou bay pou nou. Paske misye gen anpil kòb Lovely. Nou, ann ale la dakò, ann ale. Sa di Lovely, depi nou pati, n ap prezante li, w ap pale avè l, depi nou pati, w ap manyen ti figi l, bay sa. Ti manyen ti figi l, bay, ou konnen, chak pawòl ou ka di, li ka ba w kòb, chak pawòl ou ka di, li ka ba w kòb. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale. Bon, eskize m, mwen te ka eskize. Paske m t ap fè kèk ti aranjman andedan, ou konnen bagay. Kèk ti aranjman, ou konnen, frè a, pa la, m t ap fè ti bagay, ou konprann? Bon. Frè, m te gentan manje pou ou. M al konn. Ok, ou pa pran de ki manje kounye a, frè? Non, frè, m pa manje kounye a. Men ok, Lovely, rete bay ti blag avè l pou mwen, tande? Ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, kòm. M pa pral fè ti bagay non. M pa la w ap pran pou m di ankò, m pa pral fè m pa ka tande sa w di a, paske m deja tande di. Pa gen pwoblèm non cheri. Kenbe sa toujou cheri. Ok, pa konsa. Èske ou pa bezwen kòb pou ale nan salon? Konbyen kòb konsa, konbyen kòb konsa ki ka mennen w nan salon? Konbyen kòb ki ka mennen w nan salon? 5000 goud? M pran 2000 deja, pa vre? Non, sa pa konte. Sa pa konte? Se ti kòb pou m bwè. Enben, dakò, dakò. M bwè si m gen la toujou. Sa 5000 goud ya wi. Ou di 4000, m ba w 4000. Ah, ok, mèsi. Monchè, ou konnen m prale, m pral soti, m prale nan otèl kounya la, m prale nan otèl. M grangou. M gen kòb pou m achte manje. Bon, m ba w kòb deja. Non, sa se kòb pou mwen, yo sal wi. Non cheri, si m ta ba w kòb la, si m ta ba w kòb la, sa ta bon ti kòb. Non, m ap ba w jòf la, ou mèt ban m. W ap ban m jòf la? Wi. Konbyen kòb konsa cheri? Non, sa te nan mwen la. Non cheri, sa ta ke yon ti bagay non cheri. Ou di m ba w? Wi, m ap ba w jòf la. Tann l ap fin ban m kòb la. Mwen ban m tout. Ah non cheri. Sa pa ka fè manje non. Goumen m ap goumen. Li pa kontwole. Ou pa bezwen jòf? Dakò cheri. Non. E kote w ban m? Kote w ban m? Non, m ap fè papa. La. Non, non, w ap kouche, w ap kouche sou do. Kouche sou do? M pa, sa w fè la, non? Touche m, touche m. Ou fini? Wi, mwen fini. Antouka, antouka, mwen ale. Ah, men, mwen. Dakò, dakò. Wè, ou gentan. Oh. Gentan prepare? Jojo. Mwen, bon, bon tan ba ou. Non, monchè, m t ap fè, m t ap manje manje, m kite sa, m pa fin manje. Nan, se ka, tout la, m avè w la, e pi kounya. Ah, ok, ok. Ou te ta pral nan otèl la, m pa konn. Wi, monchè, nou prale, nou prale. Ebyen, ann ale non. Konbyen, tann, konbyen kòb otèl la peye? Monchè, ou gen tout pri nan otèl yo. Otèl Boys la pa peye twò chè pase sa. Ok, ok, ok. Li gen, e pou nwit la, ou peye, li gen peye 800 goud, 800 goud ayisyen. gen peye 1000 goud. Sa, men 1000 goud la, tout bagay fre nèt andedan. Ou pa bezwen peye pou mwen, m ap peye pou ou. Pa gen pwoblèm, ann ale. Non, non, ah, non, monchè. Èske ou konn kòman gen? Non, non, ok, ok, ok. Gade pou. Gade pou, gade pou. Poko fè bagay pou pèdi kòb la, non? Non, monchè. Ah, monchè, prese pou n ale, monchè, an pita. Bon, ou pa bezwen chache, non, kòb te nan pòch ou menm, w ap chache la. Bonjou. M pa kòb la, non. Sa se ou ka konnen, byen, monchè, ou te ou pa gen kòb ou deja wè nan otèl. Jojo, pou m te montre w kòb la, Jojo, menn. Ou te montre m, ou kite lòt bò a. An, men gen lakay, gen lakay, menn. Pran sa menm, monchè, lakay mwen gen bwa pa, menn. Yo, Jojo, w ap peye m kòb la. Mwen k ap peye kòb la? W ap peye m kòb la, Jojo. Bon, m pa te di w, bon, m pa konnen si m te nan pòch ou menm. Jojo, w ap peye m kòb la, Jojo. Bon, m kite w la. Piske tan m vin lakay w, Jojo. Si m pa t kòb, Jojo, ou te konn, depi lè nan lòt bò a, tout aktivite n ap mennen ansanm, m vin la, si kòb la nan men m la, Jojo, m bay kòb la. Se ki sa w pa ka kenbe kòb la nan men m la? Sa m konnen de baka, mwen, bon, pou tout tan m fè avè w lòt bò a, sa m konnen de baka. An de ka ou bay kòb ou, monchè, degaje w, monchè. Jojo, vin bay kòb la, Jojo. M pa konnen de kòb ou zanmi, m pa konnen de kòb ou zanmi. M pa konnen de kòb ou zanmi. De lòt bò a, si m te vòlè, m pa t ap vòlè tout kòb la nan men w. Ah, monchè, m ale, monchè, manje, manje, manje. Konsa ti dam la mesye, ki ka vin jwe nan tèt mwen la, m pa janm konn sa l fè epi kòb la sou mwen mesye. E non m pa chore m te men nan pòch m pa pran kòb mesye. Sa k pase menm? Jojo menn! Jojo! Yo, yo, yo! M ale w. Gwo pipi la menn. An, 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 m tonbe nan kote.